Bonjou, bonswa tout moun. Bilan Enfo pase wè w tou piti la pou m di w ke tèt fè mal sa m santi a, èske ou menm tou ou pa santi l? Paske jwenn Donald Trump pou yon dezyèm manda 4 an nan mond sa, humm! Ooh! Bagay sa mete tout mond lan nan tèt fè mal, paske nou konn sa trè byen vòt pèp la deja fini la, kounye a se yon kesyon de 538 gran elektè, se sa ki pral di kiyès moun ki chèf nan peyi Lèzetazini. Nan lòt videyo ki te pase a, m te fè nou konprann sa deja, lè pèp la vote, vòt pèp la pa ale Mezon Blanch. Li just rete anba nan savann nan pou enfliyanse gran elektè yo kiyès yo dwe bay pèp la kòm chèf. Men anpil fwa, gran elektè yo konn kite sa pèp la di a, yo menm yo fè sa k ap, sa ki nan enterè yo, oubyen pafwa pèp la konn mal chwazi, sa pa konn fèt non, men konsa yo konn di li, pèp la mal chwazi, yo menm yo chwazi sa k ap bon pou pèp la. Men nan 4 an sa la, m si ke sa m sot sibi a ou sibi l tou, paske ou pale kreyòl. Dènyèman la a, mesye sa ban m yon avyon kowonaviris pou vin lakay mwen. Hum! M kwè ou konprann paske ou te gen nouvèl sa a nan men w tou, m pa bezwen mize sou li. Men, rezilta sa e jodi a e dènye jou, tout moun ap tann se kiyès moun k ap chèf. Mwen menm, m ap dòmi konsa pou m tande Joe Biden chèf. Depi l chèf tou, m ap dòmi pou tout rès 4 an. Men si mesye sa a ta tounen pou yon dezyèm manda ankò, bon, humm! Se pa sèl mwen k fini non, nou fini! Paske mesye sa a, humm! Konpòtman l pa rapò a rès mond lan, li twouble moun. Nou konnen se li k prezidan premye peyi ekonomi mond lan e militè mond lan. Bon vwala! Ekonomi an li menm se toujou, kòm dabitid yo kite l nan bouch paske l gen pli de 100 tan depi l kenbe l. Men de no jou se Lachin ki gen bagay sa nan men l, men an tèm de tit yo toujou rele l konsa. Bon, peyi Iran li menm ap veye Joe Biden konsa. Sa deja fè 3 jou la pèp iranyen an sou sèl bagay. Si Joe Biden prezidan, n ap rale yon souf. Si mesye sa tounen ankò, bon, humm, pa gen vi pou nou ankò. Pase volim sanksyon sa a Iran gen nan men l pou 4 an mesye sa a, e Iran ta retounen pou l ta gon lòt 4 an la ankò, hey! Humm! Ou ka konprann sa sa vle di lè yon peyi gen sanksyon amerikèn sou do l e l te deja pa yon pwisans ekonomi. Bon, nan sans sa a, s on pwoblèm. Nou menm ann Ayiti, humm! Pou jan mesye sa chivoke nou nan 4 an, tout moun ap veye la a pou wè kòman yo ka jwenn yon Joe Biden kòm sèl espwa. Espwa sa se pa pou yon peyi non zanmi m. Espwa pou tout mond lan. Paske pa bliye lè yon peyi ap bakòp ou, li gen sanksyon amerikèn sou do l, ou pran sanksyon tou paske sanksyon an pral reyaji sou sa l ap ba w la. Kisa m vle fè w konprann? Sipozon ke m te gen alyans a Venezela li gen sanksyon. Li te konn ban m gaz a yon pri li pa ka ban m ankò. Avan Jovenel te fè bagay malonèt la, fò m di nou sa trè byen. Finalman, se konsa mond lan ye, tout moun la se veye priye, paske anpil moun nan mond lan, bon m pa di anpil moun, 99 moun nan mond lan reve Joe Biden chèf pase mesye sa e tout moun k ap pran kou nan men l. Ou pale mal, ou anba sanksyon, ou reyaji mal, ou anba sanksyon, ki mal li ye? Depi l pa fè l plezi wi. Paske ou mèt aji pou tout mond lan, li fè yo plezi, depi l pa fè l plezi, ou gen pwoblèm. Vwala, tout moun veye priye, sa k ka priye priye, sa l klè. Sa k gen pou jete dlo, jete dlo, paske si mesye sa ta tounen pou yon lòt 4 an la ankò, humm! Ooh! Mòn sa m p ap ka pran l pou 4 an ankò. Humm! M p ap ka pran l non mwen menm nan. M p ap ka pran l men nou menm nou trè aktif. N ap veye anwo, n ap veye anba sou chanèl la pou n di w ke kisa k ap pase nan Lèzetazini. Tou senp. Bonjou, bonswa tout moun. Like videyo a, si w poko abòne fè sa, se chanèl ou e se la a nou pral enfòme w. Mèsi tout moun.